destriktif. E sa yo se eleman ki souvan rive pi fasil anndan fanmi an. E se souvan dè aksyon ki petèt piti oubyen ki gran k ap wonje fanmi an anba anba san ke nou pa rann kont, ki pral kontribye nan destriksyon fanmi an ojoulejour. E pèmèt mwen di nou sa, yon fanmi ki kraze, yon mari a madanm ki divòse, jou divòs la deklare a, se pa jou sa l fèt. Divòs la fèt avan. Ou pral jwenn de moun ki petèt ap reziste, epi jiskaske yo pa kapab, bagay la kraze. Premye bagay nou pral jwenn ki kapab konstitiye oubyen kontribye nan destriksyon yon fanmi, se enkonpreyansyon. Kote ke mari pa konprann madanm oubyen madanm pa konprann mari. Nou ka wè m plis met aksan sou mari avèk madanm, paske m mete pitit akote, paske lè moun yo t ap pran angajman pou yo te fonde fanmi an, pitit potko. Manke atansyon, pa bay enpòtans avèk sa moun nan ap di. Se mwen k pou pale, se mwen k gason. Oubyen fi a di konsa, a, ou pale twòp, se mwen k pou di. Non. Manke atansyon vin parèt manke enpòtans. Enkonpreyansyon vin fè ke m sanble pa bay moun nan enpòtans. Fò m chèche konprann li. Okontrè, si se pa mwen, menm lè madanm mwen gon pwoblèm pou l vin rakonte, kiyès li pral rakonte? E se mwen k pou dispoze tan pou m tande l, pou m konprann li. Lè sa a, ansanm n ap chita pou n diskite sou sa li menm l ap di a. Manke afeksyon. Manke afeksyon. Poukisa m di manke afeksyon? Paske si nou te sòti nan renmen, nou pase nan fiyansay pou kèk moun, nou antre nan maryaj, se paske te gon afeksyon. Men nou pral wè souvan, aprè maryaj, tout afeksyon ale. Mezanmi gason parèy mwen yo padon wi si map di sa. Gen gason te konn fè ti jès nan renmen kan yo fin marye yo pa janm fèl. Yo te konn pot ti chokola, ti bonbon. Yo fin marye yo pa janm fèl ankò. Se kòmsi se sa moun nan tap chèche. Non! Kot afeksyon an? Hein? Ti jès ou te konn fè lontan an, èske l two ta? Ou ka toujou fèl. Okontrè, lè sa ou sipoze fèl plis. Ogmante afeksyon ki gen nan fwaye a kapab ede kontribye nan konstwi l. Manke lanmou, nou pale de manke afeksyon deja, eleman ki destriktif. Manke lanmou, sa yo pral koze lakay youn ou lòt, sa yo rele kòlè. M garanti w yon fi ki santi ke li manke, yo manke konprann li, li manke atansyon, li manke afeksyon, pou anpil bagay oubyen pou nenpòt ti bagay ou kapab wè li sisite kòlè lakay li. Paske l santi l ap viv nan yon espas moun pa konprann li. E sesi moun ki pa konprann li an se moun ki ta sipoze konprann li. L ap viv nan yon espas, nan yon milye kote l pa jwenn afeksyon. Èske paske m se kretyen ki fè m pa dwe bay madanm mwen afeksyon? Non! Okontrè, se paske m se kretyen ki fè m dwe ba l afeksyon. Souvan, manke konpreyansyon, manke atansyon, manke afeksyon, se youn nan eleman oubyen se youn nan yon package ki konn kreye enfidelite nan maryaj. Nou pap inosante pèsòn ki komèt yon ka denfidelite, men souvan lè yon ka denfidelite rive, avan nou akize, avan nou kondane, an nou eseye fè yon ti analiz kòman fwaye a ye. Souvan yon gason ki petèt kòmanse santi l atire deyò, se paske souvan sa l ap chèche lakay li a l pa jwenn li. Sa l ap chèche a l pa jwenn li. Se pa di n di l byen fè, men fò n konnen ke akote de maryaj la, nou gen yon pèsonaj ki move, ki se Satan, ki sible maryaj la kòm etan yon bagay pou l kraze. Anpil homme de Dieu ki gen ministè ki kraze, souvan satan pa atake vi de priyè. Souvan Satan pa atake ministè a pèsonèlman. Sa l fè? Li atake fanmi an. Otomatikman l atake fanmi an, li takle fanmi an, fanmi an kraze, lè sa a ministè a bwate jiskaske ministè rete l kraze. E sa se youn nan eleman pou nou veye anpil. Non sèlman eleman ki destriktif yo, yo ka koz enfidelite, yo konn koz tou refi de padone. Paske otomatikman moun nan, nan espas li ye a l pa alèz, li pa santi moun li te marye avè l la, moun li te renmen avè l nan jenès la, se pa menm moun nan ki la, li pa santi l alèz, li pa rekonèt moun nan ankò. Gen de blesi ke l genyen, li difisil pou l padone w. Oubyen l konn menm rive enposib tou. Moun sa di a pou sa entèl fè m nan m pap padone l. Men la li enpòtan, fas avèk eleman ki destriktif yo, nou sipoze jwenn yon konpòteman ki pou ede nou fè fas ansanm avè yo. Apot Pòl nan liv Efezyen chapit 5 la, kote ke nou sot li, li eseye pataje devwa mari ansanm avèk madanm anndan fanmi an pou ke l kapab solid. Li pral di ke li pral egzije lè mari e lè fanm pou yo egzèse devwa yo youn anvè lòt pou ke fanmi an kapab jwenn bonè. Li di pou mari a, Le mari doit aimer sa femme. Aimer sa femme, vèb aimer se yon package. Li se yon sachè ki chaje eleman anndan l. Renmen pa di nan bouch, renmen dwe materyalize. Renmen sòti nan kè se vre, men renmen pa di nan bouch sèlman, renmen dwe materyalize. E sa k fè mwen menm m ap met anpil aksan sou jès yo. Nou te konn bay ti chokola, kontinye bay li. E de menm pou madanm yo tou. A nou panse m pa p rive sou nou. Wi, fi yo tou. Gen ti jès ou te konn fè, fè l. Se de eleman k ap kenbe fwaye a. Aimé pou gason an, mari, le mari doit aimer sa femme, li se yon pake ki gen ladan l tout eleman ki konstriktif yo. Si m renmen madanm mwen, m ap konprann li. Si m renmen madanm mwen, m ap ba l atansyon. Si m renmen madanm mwen, m ap ba l lanmou. Si m renmen madanm mwen, m ap respekte l. E menm nan chapit 5 sa, nou pral wè pawòl Bondye di, si yon moun renmen madanm li, e li sipoze renmen l byen paske si w renmen tèt ou, w ap renmen madanm ou. Celui qui aime sa femme s'aime lui-même. Si m renmen madanm mwen, m ap aprann chita pale avè l. M ap chita, e jan moun yo konn di l la, pou nou bouyi ti zen nou ansanm. An ou pral kay vwazin ou? Men non, se avè l. Fò n aprann pale pou nou rete nan kominikasyon. Lanmou mari a sipoze materyalize an piblik e pèsonèl. Poukisa m di an piblik e pèsonèl? Meyè fason w kapab montre madanm ou lanmou ke w gen pou li, se an piblik. Poukisa? Paske nan kay la, lè w avè l, se nou de. Men an piblik, se tout moun. Meyè kote yon mari kapab valorize madanm ni, se an piblik. E pa paske m nan kay la, wi, m toujou pote ti flè, m toujou pote ti sesi, ti sela. Men lè w nan lari a, kòman w konpòte w ansanm avè l? Kòman nou ye ansanm? Ki temwanyaj moun ka bay de koup sa a? Èske si yon moun pa konn al lakay ou, epi li gon pwoblèm familyal, piske l konn wè koup sa a yon kote, li konn pale avè nou, èske l ka gade sou konpòteman nou, sou fason w menm konn trete madanm, fason madanm trete mari an piblik, èske l ka al chèche yon konsèy nan men nou? Lanmou mari a dwe materyalize an piblik e pèsonèl. Apot Pòl konpare lanmou mari pou madanm menm jan avèk lanmou Kris genyen pou legliz. E lanmou sa te pouse Kris a mouri pou legliz la. E non sèlman l mouri pou legliz la, l ap pran swen legliz la jiskaske l fè legliz la parèt devan Papa l san tach, san rid, pwòp. Sa montre nou ke lanmou an li sipoze sensè e l sipoze fèt a tout kè, san rezèv. E kisa l di pou fi yo? Li di les femmes doivent être soumises. Lè n ap pale de yon soumisyon ki diferan de yon basès. Lè n ap pale de yon soumisyon ki diferan de yon imilyasyon. Men n ap pale de yon respè ki fèt nan lanmou, nan sajès. N ap pale de yon fanm ki soumiz, ki respekte mari l, ki rekonèt ke Kris plase mari a nan fwaye a kòm etan chèf fwaye a. Èske pandan Bib la di le mari doit aimer sa femme, èske la femme ne doit pas aimer son mari?